Apa n ap kraze volim telefòn nan? Nou panse telefòn nan pa gen volim? Ala moun yo renmen zen sa mesye. M pa vin pale nou de anyen ke lòt bagay ke twazyèm 10%. Jodi an la, nou konnen madam depite Pamela Jiles ki se nan pati Humanista, ke li menm li te anchaje l de premye 10%, se li ki te alatèt. Dezyèm 10% osi se te toujou li menm. Enben li tyen aske jodi an la, se te lè, li te dat pou l te prezante yon twazyèm pwojè de 10%. Nou konnen tou, gen anpil moun ki pa gen kòb nan fon yo, men nou konnen se mèb li menm ki te prezante dezyèm 10% an, ki te fè konnen ke moun ki pa t gen kont sou kòb yo an, y ap kapab gen aksè avèk yon bono de 500 000 peso. Menm si nou konnen Prezidan Piñera te vin pase sou tèt pwojè pa l lan, li te fè yon lòt pwojè ki vin elimine dosye moun ki pa t genyen yo. Enben kounye a la, li fè konnen ke twazyèm tranch 10% sa a, e ke se pwobableman, se similèman menm jan avèk dezyèm nan ke l ap ye. So, nou espere ke lè nou gen pwojè a egzakteman, paske se jis ke jodi a yo prezante pwojè a, men lè gen detay ki vin sou pwojè a, e ke n ap ka fè yon lòt ti deba sou li pou n konnen èske l ap enkli moun ki pa gen kòb nan kont yo, èske y ap gen yon fason ke y ap ka jere yo, paske li fè konnen e Chili nan yon moman difisil la, kounye a la akoz de pandemi an, moun yo sipoze jwenn ti kòb AFP yo. Enben kounye a m ap tann lè pwojè an fin debat, fin detaye byen, pou nou ka konnen èske kisa k ap enkli ladan l, kisa k p ap enkli egzakteman. Men jodi an la, se pa li menm espesyalman ki te prezante pwojè an, se te chèf kabinè l, se mari li ankò, se menm mari li, so ki chèf kabinè li. Enben, jodi an la, yo prezante twazyèm tranch pou yon lòt 10% ankò. Donk, nou p ap rete twòp sou sa, n ap rete tann enfòmasyon k ap vini. E ban m di nou tou, moun ki deyò peyi an ki poko janm ka retire 10% yo a, pa fatige nou, pran ti pasyans pou mwen. Nou konnen m gen anpil videyo ke m ap fè, m gen anpil videyo m ta renmen fè, men se si ke akoz de tan, ou konnen ti vi pèsonèl, ti bagay, ti bagay jènjan nèg ap regle. So nou vin pa gen tan pou m fè tout videyo, men m ap fè tout posib nan jou yo la pou m fè videyo pou montre nou egzakteman kijan pou nou fè l, pou nou kapab al al pran, alò, al fè l nan anbasad nenpòt peyi ke n ap viv lan, depi gen anbasad Chili, kote ke n ap kapab ale pou nou jwenn kòb 10% nou an. Epi moun ki ap pale de viza familyal yo tou, m ap pran tan pou m fè yo. Epi mèsi avèk tout moun ki voye eksperyans yo ban mwen. E m panse y ap sèvi nou anpil lè m fè videyo sa, paske eksperyans moun ki te jwenn li avèk sa k pa jwenn li tou, petèt kapab sèvi nou nou menm pou nou pa fè erè lè nou pral fè solisitud lan. E paske m ta renmen nou tout, bon, menm si m konnen nou tout p ap janm kapab jwenn li paske li limite, se 10 000 viza yo bay pa ane. Donk, m panse ke, e m t ap swete ke majorite nan nou jwenn viza familyal sa, ke nou gen yon pwòch nou, manman nou, pitit nou, madanm nou, mari nou, ke nou ta vle fè antre vin jwenn nou Chili. Donk, pran yon ti pasyans, m ap vin avèk videyo sa yo, tout videyo sa yo pou nou, m ap vin avè yo pou nou kapab konprann sèten bagay k ap pase, sa nou dwe fè, kisa nou pa dwe fè, e pou nou kapab reyisi oubyen pou gran pousantaj nan nou ka reyisi an se sans, donk pran yon ti pasyans mwen. E an pasan tou, si n ap ekri m pa bliye, poze m kesyon, ekri m poze m kesyon. M la m ap reponn nou tout. Ekri m, poze m kesyon, men pa voye mesaj vokal, pa ban m apèl, e n ap wè m zanmi nou, pa voye odyo, annik jis ekri m epi poze kesyon ke nou vle poze an. Mwen m ap ba nou repons lan, mwen la pou sa. E mwen di nou, m la pou sa. Enben kounya la, m ap kontinye bwè paske m resevwa mesaj de AFP m ki di ke yo apwouve 10% m nan, sètadi ke nan kèlke jou ankò la, kont mwen pral chaje bagay. So m p ap bezwen mande nou kòb pou m reponn kesyon nou, paske m ap gen kòb.